tèt. E se premye kote pou fè fòs ou. Se tèt. Depi tèt la pa gen anyen ladan l, ou pa gen fòs. Nenpòt van ap jete w. Paske tèt ou vid. Premye bagay m ap di lajenès, travay tèt ou. Kwè nan tèt ou. Epi, pa pè oze. Men bagay la, pa janm pè oze. Yo, on nèg te gen dwa te fè tèl bagay dans le passé. Ou pa gen dwa di ou pa ka fè l tou. Ou ka fè mye. Pa di monchè, a, se Kiki ki te konn abitye fè mouri sou bekàn, se misye ki konn fè tout aktivite, a, m pa pral fè sa ankò. No, ou ka fè l mye pase m. Mwen menm avan, te gen nèg nan mouri ki te konn toujou ap òganize. Te gen nèg nan mouri ki te toujou konn fè yon pakèt bagay, ki te plen kapasite. Men m te vini avèk jèn aj ke m te genyen an, m oze. M di, ban m fè sa. M pwopoze. Enben, lè m fè sa, w ap toujou jwenn gen de nèg ki gen de pwobite entèlektyèl, ki gen de kapasite, ki rekonèt potansyalite w. Y ap toujou prè pou yo akeyi w. E jodi a, si w pa oze, enben, w ap rete wè w krab, ou fini nan yon kwen. Paske si w pa pwopoze anyen, lanati ap fini pa rejte w. Paske nou chak gen yon wòl. Kòsmòs la, li mete nou chak pou fè yon bagay. Si w pa pwodui, y ap koupe w. M ap pran yon pawòl nan Bib la ki di ke depi pyebwa sa, li pa bay donn, se yon pyebwa k tou bon pou koupe voye jete. Mwen m pa vle se yon pyebwa pral koupe voye jete, m dwe pwodui e repwodui. Yeah, monchè. Jisteman, jisteman. Sa di m oblije bay donn. Si m pa bay donn, li pa bon pou mwen. Si m pa bay donn, li pa bon pou mwen. Paske demen lè m prale, fò pitit mwen ka jwenn yon bagay pou m kite pou li. Tankou m renmen di zanmi m, pitit mwen ap yon eritye de plizyè tit. M dwe travay pou sa. M dwe kite sa pou li. Ou konprann? E m panse ou menm Dezi, w ap travay pou sa tou. W ap travay pou kite yon non pou pitit pa w. Paske ni mwen ni ou, nou p ap viv lontan. Se yon sèl bagay k ap viv, se non nou. Se sa nou fè.